pa ezite ba nou yon like, e si w nouvo sou chanèl sa m ap envite w abòne kounya. Mèsi paske w deja abòne. Bonjou ou bonswa, sa pral depann de lè w ap gade videyo sa. E jodi a nou vin pale w de 10 bote inik ki egziste nan mond lan. Bote a se ou menm ki pou fè valè l. Bote a se ou menm ki pou moutre kiyès ou ye. Bote a se ou menm e atravè de sa ki nan ou, sa ki konstitiye de ou menm ki pou pwouve ke ou gen yon bote inik. Yon bote inik se yon bagay ke ou genyen ke pèsòn pa ka genyen l. Yon bote inik se yon bagay ki nan ou ke pèsòn pa genyen l ankò. Kòm nou pral wè kounya, sa k koz moun sa yo se de jan inik. Nimewo 10, Maria Oz. Maria Oz, nan tout modèl ki genyen sou Instagram nan, Maria Oz se yon modèl ki pi etonan. Marianne Oz se yon jèn atis de vizyèl ikrenyèn e li se yon mannken. Li gen yon zye eksepsyonèlman grand. Li gen 117 mil moun k ap swiv li sou Instagram e 117 mil moun sa yo panse se li menm ki gen pli grand zye nan mond lan. E jiska prezan poko gen moun ki wè yon moun ki gen grand zye konsa. Pafwa foto yo se li menm ki edite yo. E li gen yon kou ki ekstrèmeman long. E li vin santi li vrèman fyè paske yo di se li menm ki genyen pi grand zye nan mond lan. E zye li gen de koulè diferan. Se konsa popilarite li yo te vin kòmanse ogmante sou Instagram ki te vin devni yon famez. Nimewo 9. Anam Carroll. Anam Carroll se yon mannken britanik de 28 an. Li gen yon karakteristik fasyal inik. Depi a laj de 16 an, li pote yon pakèt bab tankou se te yon gason. Pandan trè lontan, Aman te kòmanse santi li wont avèk fason li ye. Li te kòmanse ap koupe bab yo de tanzantan. Chak lè bab yo pouse, li koupe yo. Chak lè bab yo pouse, li koupe yo yon fason pou moun pa t konnen si li te gen bab. Te vin gen yon moman, li te aksepte jan l ye a, paske li wè se te nati l, li wè se te konsa menm Bondye voye l, li te vin reziye l, li fè tèt li jan l ye a, li prezante l jan l ye a. Epi li te vin wè se te sèl li menm kòm fanm ki te gen nati sa a, epi li te vin reziye li rete konsa. Epi sou Instagram, sa te vin kòmanse ogmante, te gen anpil moun te kòmanse ap swiv li. Nimewo 8, Ostè Crène, le modèle sur Edouard. Li se manman 2 pitit. E se yon fanm ki trè koni sou fòm ke li se yon modèl. An tèm de tay, li gen yon janm ki vrèman long, epi li gen yon posti ki diferan antre tout lè fanm. Li gen yon tay de 1 mèt 65. Gen anpil moun ki jije l, moun yo vin fè l konprann ke li pa ka yon modèl pou fason l, pou longè janm li epi pou posti li. Longè janm li se te 108 santimèt. Li te kòmanse ap sibi rasism ke tout moun konnen depi w gen yon bagay diferan nan mond sa ke pèsonn poko janm genyen l, ou sibi anpil rasism. An 2013, li te ale nan akademi pou l te kòmanse aranje posti li e an 2014 li te dekouvri Instagram pou l te kapab fè tout moun wè li. Nimewo 7, Nastia Zhidkova. Nastia Zhidkova se yon jèn albinòs koni sou le pseudonym de Kikatyan. Akoz li se yon modèl ki diferan epi li parèt avèk anpil talan. Non sèlman li parèt antanke yon chantez, li parèt de yon albinòs e ki tout moun wè ki diferan, ki gen yon koulè enòmeman diferan. Pafwa gen anpil moun ki panse li mete anpil makiyaj pou figi li kapab bèl, men se te nati li kòmsa. Li pa bezwen mete anpil, li pa bezwen mete makiyaj pou wè figi li tankou yon moun ki mete makiyaj. Li toujou bèl, li toujou mete li yon fason ke tout moun kapab enpresyone. Li gen yon zye diferan, yon zye ki trè chaman, ki trè atirant. Nimewo 6. Nikia Felix. Nikia Felix Li fèt avèk de tach wousè nan figi li. E gen de jan, lè yo fèt avèk tach sa nan figi yo, yo swadizan fè yon tatouaj yon fason pou tach lan pa parèt oubyen pou tach lan parèt jis yon tatouaj. Men li menm, li te aksepte avèk tatouaj, avèk tach de wousè sa ki nan figi li a. E lè yo poze l kesyon, li te di depi a 4 an, tach de wousè sa yo te nan figi li, li grandi avèk li. Erezman, li te vin devni yon mannken trè popilè, ke tout moun te anvi wè, ke tout moun te renmen wè, paske li te inik avèk mak sa nan figi li. Epi se konsa li te vin tou ap mete foto sur Instagram pou l te mete vizaj li klèman ke li aksepte avèk tach de wousè sa nan figi li. Nimewo 5. Dro Presta. Kontrèman avèk mannken ki te gen gran djòb lan, ebyen, vwasi yon modèl ki kout. Ebyen, li se yon fanm ki pa twò grand, avèk yon tay de 1 mèt. Sou yon fòm de nanism ki s'appelle achondroplasie. Se te sèl li menm nan fanmi li ki te soufri yon twoub fizik. Ebyen antouraj li pa t ka konprann kisa li menm li te santi. Ebyen se te konsa li te vin reziye li avèk fason li jan l ye epi li te vin devni yon modèl sur Instagram. Trè briyan e trè popilè. E li santi li fyè dèske l kout e li devni yon mannken trè popilè sur Instagram. Nimewo 4. Melanie Gaydos. Melanie se yon mannken ki pi inik nan mond lan. Ou kapab gade sa. Èske w janm wè yon moun, yon mannken tankou Melanie? Melanie se yon mannken ki pa devlope ni dan, ni zong, ni cheve. Li pa gen cheve, li pa gen okenn pwal sou kò li. Melanie te bay aparans yon gason. E ankò Melanie te bay aparans yon ekstraterès nan yon fim ke tout moun kapab konn gade. Melanie te toujou pran de foto diferan ke pèsòn lòt mannken pa t janm kapab pran. E Melanie te gen yon posti diferan. E vizaj Melanie te parèt sou plizyè fòm ke okenn lòt mannken pa t janm genyen. E Melanie te vin santi li fyè e li vin santi li kontan. Nimewo 3. Daphné Shelfer. Kòm nou sot wè, la beauté vient dans toutes les couleurs, formes et tailles. Ebyen, Daphné Shelfer fè nou konnen ke nou kapab retwouve bote yo nan tout aj. Pi aje nan mond lan. E li fèt nan ane 1928. Jiskaprezan l ap fè siksè a laj de 70. Li te kòmanse karyè li avèk 21 an. Li te vin devlope talan mannken an epi li te kòmanse pran talan sa kòm pwofesyon. Mari l te vin mouri an 1998, li te vin santi li eskli. Kèlke mwa pli ta, a laj de 70 an, li te resevwa yon envitasyon pou li te ale defile nan yon konkou. Li te aksepte envitasyon an san ezite. E li te tou pwofite bay sekrè a, li te di pou rete jèn e avèk sante, se byen manje e sourire. Nimewo 2. Tounaina. Li gen yon zye felen. Li gen yon zye diferan e avèk machwè li ki long, epi li gen yon bouch ki redondi, ki vrèman diferan, epi li gen yon nen ki vrèman diferan nan vizaj li. Sa pèmèt ke li parèt diferan e li parèt yon mannken, yon mannken inik. Kòm nou kapab wè, li patisipe nan plizyè konkou e li se youn nan top yo. An kolaborasyon avèk Christian Dior e avèk d'autres mannequins popilè. E li gen 300 000 pèsonn k ap swiv li sur Instagram. E li santi li fyè paske li se yon modèl inik, paske pa gen okenn lòt modèl ki sanble avè li. Nimewo 1. Nyadak Deki. La belle Nyadak Deki, li se yon modèl ki trè diferan. Li te vin devni yon mannken. An 2013, li te vin twazyèm plas nan yon konkou ke yo t ap fè. E li te vin kolabore avèk yon pakèt lòt mannken popilè ki te deja egziste nan mond mannken nan, tèlke Fenty Beauty e Victoria's Secret. E li te vin santi li fyè de orijin li nwa. Aprè, manman l te vin ansent, li te vin gen yon lòt sè ki te gen yon lòt aparans diferan ke li menm, ke li te vin toujou parèt inik, malgre yo te gen menm koulè, men ekspresyon vizaj yo te toujou diferan. T ap viv avèk manman li, papa li, e li te gen yon koulè ki ekstrèmeman diferan. Akoz de mannken nan, li te vin gen yon popilarite sur Instagram. Li te genyen 1,1 milyon d'abonnés sur Instagram. Mèsi paske w te pran du tan pou te gade videyo nou yo e m ap remèsye w ou menm ki te deja abòne avèk chanèl YouTube nou an e ou menm ki poko fè sa n ap priye w an gras abòne avèk chanèl YouTube lan yon fason pou pa pèdi youn nan videyo nou yo e n ap toujou la pou nou ba ou bèl videyo e pou nou al chèche de moun ki ou poko janm tande pale de yo pou nou prezante w yo. Mèsi e mèsi n ap rewè ankò nan yon lòt videyo.